Jimmy Cherizier alyas Barbecue dedouble, medam e mesye, sou ti mesye Viv Ansanm yo. Kote ke Jimmy Cherizier alyas Barbecue se pòtpawòl Viv Ansanm, ebyen li arive pase lòd avèk Viv Ansanm, pinga yo kidnape pèp la, li menm li konn ki kote l pwale avèk gè sa li deklare nan peyi Ayiti. Rete la, w al konn tout detay nan bon ti mamit. Bonjou bonswa tout moun, nou kontan retwouve w nan yon nouvo videyo pou nou enfòme w kisa k ap pase nan peyi Ayiti. Nou salye yon fason espesyal tout zanmi k ap koute nou depi Sendomeng, zanmi fidèl nou yo k ap swiv nou depi Panama, tout moun k ap koute nou depi Chili e zanmi Etazini nou yo. Nou kontan ke travay la rive lakay ou, si w poko abòne avèk nou, n ap mande w fè sa kounye a, abòne avèk nou ou p ap regrèt. Desann nan seksyon komantè a, di nou depi ki kote w ap swiv nou pou n kapab salye w nan pwochen videyo nou yo. Mwen se Miss Yolande. Ann ale! Enfòmasyon, medam e mesye, Jimmy Cherizier alyas Barbecue deklare konsèy la lagè. Kote ke jounen jodi a nou gen Jimmy Cherizier alyas Barbecue ki deklare tout ti mesye Viv Ansanm yo dwe sispann kidnape pèp la, yo dwe sispann atake moun Solino, paske batay l ap fè a, batay l ap mennen jounen jodi a, li konn ki kote l pral avèk li, li konnen ki moun l ap atake, li konnen kay ki moun l ap mete dife, li konnen ki otèl l ap mete dife e li konnen ki sa l ap kreye, ki estrateji l ap kreye pou l kraze konsèy sa. Kidonk, ti mesye Viv Ansanm yo dwe swiv konsèy li bay yo jiskaske pou l rive nan dimansyon li bezwen rive avèk batay sa. Medam e mesye, Jimmy Cherizier alyas Barbecue pa t mete dlo nan bouch li nan yon live pou l te fè gwo deklarasyon kote ke batay sa l ap mennen an, li p ap ba l vag. Ann al tande ansanm, n ap tounen pou plis detay. Thank you. Tonnè kraze m grenn bagay mande nèg Viv Ansanm. Sispann ak kesyon kidnapping, sispann avèk kesyon fè egzaksyon sou popilasyon an. Lè m di popilasyon an, e pa mwen, m pa nan moun ki kanpe dèyè barikad non. M pa nan bagay moun ki kanpe dèyè barikad. Dèyè barikad, bwa kale tou. On zòn kanpe dèyè barikad, bwa kale pou zòn nan. E konsa l ye. Mwen m ap pale pou popilasyon an. Pou nèg a zam evite popilasyon sivil la. Ok? Pou nèg a zam evite popilasyon sivil lan. Mwen renmen dèyè sa yo m ye. Mwen ki si m pa konn kay pwofàn nan m bloke w. E konsa m bloke yo wi. Ou pa konn kay pwofàn mwen bloke w. Pa vin ranse anba live mwen an. Jis yon minit, Babe. Mwen menm m sonje Nèg ki di pawòl la bloke l. Nèg ki di pawòl la bloke l. Ok. Moun a tèt nou bezwen. Gabriel pa konn sa map fè la. Talè Beata cheri. Wè moun nou ki moun nou bezwen nou bezwen moun a tèt. Sak di manti twòp sitirans lan. Sak di manti twòp sitirans lan bloke w. E nan bagay sa fò gen moun ki pase ya wi. Beata eskize m. Yè m pral di yon pawòl aprè Beata. Wi ok frèm Ralph lè ke nou te gen revolisyon an mwen m te kanpe nan konbit pou lakay lèm tande ke lè yo jwenn ti mesye a zam yo 2 3 ansanm kap eseye kraze sistèm nan m tande yo fout yo bwa kale mwen menm mwen mande pou nou fout kanpe revolisyon an e fout bal nan tèt moun ki enpoze n al pran sistèm nan pou n pa kite yo touye nou e mwen k te di piga yo kite yo touye nou paske nou te mande yo nou te mande yo retounen zam nan bay sistèm nan epi n ap touye yo ankò. Madam Beatha, pa gen moun k ap ranse k ap vin fè m pè. N ap bay bwa kale nou, n ap bay bwa kale nou epi mwen menm menm m pral kanpe gade nou. M di w yo tèlman ipokrit men se medya yo itilize pou fè l wi. Babekyou, tankou youn ki sot ekri la, èske Solido nan oligak yo? Men li pa pale, li pa pale de vòlè ki fè kòb pou tiye moun non. Sispann kidnape moun, sispann kanpe dèyè do barikad yo, sispann touye jenn gason ak jenn fanm ki pa sot nan zòn yo. Lè m te konn ap pwoteje Solino pou Kempès pa t vin pran l, lè polisye Solino te konn ap pran kidnaping ap pase anndan Solino a Kempès. Polisye Solino, m pa t dwe goumen kont Kempès pou Solino non. Polisye Solino met inifòm lapolis sou yo, fon sèl a Kempès vin tire sou mwen wi. Ou di Beata di revolisyon se sou pèp la li ye, m pa di se sou pèp la ke pèp la rale kò l, kite revolisyon an fèt. E sa pou nou di moun yo. Kite pèp la, di pèp la chache yon kote l met bouda l. Pa okipe oligat kowonpi k ap met zam nan, k ap mete ti manchèt nan men yo pou yo bay bwa kale avèk moun ki gen gwo zam nan men yo. Si yo vle ret nan kras toujou se pwoblèm pa yo. Lè y ap pale de pèp, lè y ap pale de pèp, de ki pèp? M pa gen pèp tou? Chris pa gen pèp? Moun sa yo gen pèp pase m? Ey, ban m di n, tout jan m lanse challenge bay nèg yo. M bezwen di yon bagay, Babi. M bezwen di yon bagay. Pèmèt mwen di yon bagay. Ban m bloke sa, moun sou ekran yon pakèt sitirèz, ban m bloke sa. Voye yo ale, nou pa bezwen yo. E, ban m di yon bagay la. E, mwen menm dèfwa m jis jije ke gon seri de moun ki mechan. Plis gade yon seri de moun ki mechan. Ou wè lè yon moun monte nan yon live sou rezo sosyal, w ap vin pale moun de lopital jeneral, e pran pòz kòmsi te gon lopital jeneral e ke mesye yo te boule lopital jeneral. Dayè boule a ou bay manti se fo. Dezyèmman lopital jeneral, mwen menm mwen bezwen yon moun di m depi ki lè l te antre nan lopital jeneral li te wè te gon sèvis. M t ap di nou nan entèvansyon m te fè nan kòmans prèske nan kòmansman live la. Bon, bon tan, live la te gentan kòmanse bon lontan. M t ap di nou ke mwen menm le 23 desanm 2016 m antre nan lopital jeneral paske pou sa m t ap wè kòm imaj, m t al pote sekou avèk mèg mwayen ke m te genyen. M ba nou dat la 23 desanm 2016. Lè m rive anndan an, m mete, m gade moun yo, genyen m bay 1500 goud, genyen m bay 1000 goud, genyen m bay 2000 goud depandaman de ka yo. Lè m rive anndan sa, mwen di nou mwen vomi tèlman moun yo santi anndan an. W ap gade moun ki moun vivan wi. Ou parèt nan pòt la, menm jan lè w parèt nan pòt komisarya Petyonvil la, nou poko janm parèt nan pòt nan pòt komisarya Petyonvil la. Depi w parèt kote w parèt la, depi w fin soti nan anndan ou pa ka ou pa gen dwa, depi w met manje nan bouch ou w ap vomi. Chame, ap di nou bagay ayisyen, nou salòp anpil wi, pèp mwen an. Nou malpwòp anpil wi. E nou pran plezi nou nan salte a wi menm. Yo kontan bèl a labou Ralph. Wi, nou dakò wi. Mwen m antre nan lopital jeneral 23 23 desanm sa. Lè m rive m jwenn moun ki pran bal depi 3 4 jou m di nou. Men m pral di nou kot ayisyen an mechan. Ok gon moun ki pa sou mute. E tout moun ki moute fèmen mikwo a mwen. I'm cool fèmen mikwo w la cheri. Pou m montre nou kòman nou menm ayisyen nou sadik, nou sinik laplipa nan nou. M antre anndan lopital la m fè yon videyo pou m al montre nou, pou m vin montre nou eta moun y ap viv, pou nou konnen kisa n ap fè. 15 minit pa pase, nou fè Facebook elimine videyo a. M pa janm bliye sa. Epi, yon semèn ou de pli ta, m ap gade yon fanm blanch ki nan menm espas kote m t ale a. M ap di nou bagay, n ap tèlman peye lang nou, peye dyòl nou nan peyi sa a. Genyen nan nou k ap Etazini, ou pa wè gen yon pakèt nan nou Etazini, nou pèdi kay nou. Premye moun ki aprann bandi yo vòlè kay nou, Se depite, se senatè, se zanmi prezidan, se zanmi minis ki vote. E se jij, se avoka, se notè wi ki premye vòlè kay dyaspora. Mwen nou konprann nou ka sòt tout moun nan peyi sa. Avan bandi t al antre nan kay moun, se depite, se senatè, se majistra, se zanmi pouvwa, se nèg nan dcpj, se nèg gwo grade nan lapolis wi, ki ko, e yo k trase egzanp ki gen la a jodi a, egzanp vòlè kay moun, vòlè tè moun, vòlè kay moun. Polisye ap fizye moun pou pwòp tè yo, pou mwen m di nou, mwen m ki chita la k ap pale la, afè mwen m pa, afè mwen m pa pran pa inyoran mwen menm. Depi w monte la a, ou pa ka pale, ou pa gen anyen nan tèt ou, Ah, mwen menm, mwen pral, bon m di w bagay. Bon m di w bagay. Ou wè mwen menm, ou wè mwen menm. M gen bagay nan tèt mwen pou peyi sa a. Tande, tande, Rafo, bon m di w bagay. E nan peyi a m, e nan peyi a m grandi, e la m viv mwen menm. M sot nan katye popilè ankò. Dye mèsi m ka ekri non m. Pa gen okenn kokorat Kit ou t an Ayiti, kit ou t aletranje ka vin fè frekan avè m. Mwen k di l. Ok. Kounya, lè m rive nan lopital jeneral m fè videyo a, nou fè fe Ayisyen fè Facebook desann videyo a nan mwen de 15 minit. Ebyen yon semèn ou 2 aprè, gon fanm blanch, yon ewopeyèn, m pa sonje nasyonalite l, mesye! Kale nan lopital jeneral. Bagay sa fè m mal jis kounya. Wè Ayisyen, sa n ap pran la a poko anyen. Kazis men. N ap gen pou n wè e n ap vin pi mechan, n ap vin pi sòt, pi inyoran pa jou. N ap vin pi mal. Chak jou k pase nou vin pi mal. Vòlè kriminèl asasen yo, gwoup gang kriminèl a vès yo, kouwè m di peyi Dayiti son sèk de kriminèl li ye, e nou menm nou se dènye kriminèl la, sa k anwo yo pi kriminèl ke nou. Si nou gen pou nou pran, n ap kòmanse pran depi nan tèt anwo a ki se Core Group li ye. N ap desann, paske Core Group la li menm se li k ap dirije, se yo menm menm ki di ke se yo k ap dirije peyi a. 20 tan nou fè yo kado peyi a ap dirije peyi a men ki kote yo mennen n. Li lè li tan. E gon bagay gon mesye talè a lè m t ap koute live la, men mwen te nan acupuncture yo te mete egwi nan ponyèt mwen m pa t ka mande w pou m monte. Moun pa gen dwa mande w pou w ap batay kiyès ki pou prepare kiyès ki ki ou pa ou menm ou menm ki ki chèf viv ansanm ki prezidan viv ansanm nan ou pa ka dirije peyi Dayiti? Si fatra k rele André Michel la ka pase nou lòd, si pakèt bann fatra ke m wè la yo k ap dirije peyi a pa gen anyen ke yo a fout avèk pèp la, nou menm pandan ke nou nan geto a, se nou k ap peye lopital, se nou k ap antere moun ki ap mouri ke lapolis ap kraze. Se sa, fò n mete moun ki pou avili jounalis yo, pou avili lame. Ti gang kap kraze kay moun yo, lapolis kap kraze kay moun yo, yo pa janm di nan domaj kolatero kap fèt yo se lapolis kap kraze. Moun a mikwo sa yo, ke yo an Ayiti ke yo nan dyaspora, yo toujou di konsa, oh ti mesye yo ap met dife, ti mesye yo ap kraze kay, men yo pa janm di ke lame Dayiti ap kraze komès moun yo, lame Dayiti ap kraze kay moun yo, polis ki nan mitan gang ki nan blende yo ap touye moun depi yo jwenn yo yap touye moun alò nou menm travay la ou wè yo mèt joure jan yo pito bay ki gade yo paske se enbesil yo ye depi 40 ans yon pakèt pil fatra mwen menm mwen toujou di nou izo se 25 ans izo genyen se sistèm nan k kreye izo se sistèm nan k kreye krisla se sistèm nan k kreye lanmò 100 jou timoun sa yo pa gen 40 ans. Alò timoun sa yo pa gen 40 ans, piga nou vin betize avèk moun e Babekyou li menm li pat gang, se sistèm nan k metel nan yon fason poul pwoteje tèt li e self defense. Se sal ye, fòl pwoteje tèt li poul pa kite vakabon vin tiyel. Chèf gang nan rele Pierre Esperance. Se espre yo fè lè w wè yap mete Lè w wè yo moute gang ak vès yo nan radyo, ou wè yap vin di konsa, oh nou pa nan pale avèk gang, bon se yo k vrè gang nan yo pa nan pale avèk gang. Se paske yo konnen pèp la ap koute yo e pèp la menm pi enbesil toujou. Nou gen 40 an nou bay Duvalier koudeta. Se nou menm ki bay Duvalier. Aristide te di nou rache manyòk la avèk tout rasin nan. Pa gen afè rache manyòk la epi kite yon ti rasin nan tè a, y ap ramase l a tout rasin. Sonje sa nan Sen Jan Bosko. Babekyou gendwa pa t gen lespri pou l te konprann sa m ap di a, paske mwen, mwen gen 54 an, m konnen vòlè sa yo. Madam, madam Bertha, 47 an m genyen m pa t gen lespri. Ah bon, bon ou te gen ou te gen 7 ans paske sa fè 40 ans ke Duvalier ale, men mouche k rele Aristide la li menm, je kakatwè k te la ki kreye kokorat ki kreye pakèt ti moun sa yo la ki mete la fami se lavi, ou potko gen ase lespri pou te konnen moun sa yo. Men nou menm ki la, nou menm ki gen 50 an e plis, pa gen moun k ap vin egare nou, vrè gang nan, se gwoup opozisyon an ki vrè gang ki t ap di koupe, rache. Gade, yo koupe 250 poto elektrik sou prezidan Jovenel Moïse pou nou pa met elektrisite nan peyi a, jis pou nou fè Dimitri Vorbe plezi. Men jiskaprezan, tout santral elektrik prezidan Jovenel Moïse te fè yo, nou kite yo fèmen pou n ka remèt yo avèk Boulos. Vrè gang nan se nou menm e n ap di pèp ayisyen tou, nou fè pati de gang nan paske n ap touye moun ki sou kanal yo, n ap touye moun ak kout poud, n ap touye moun ak kout batri, n ap touye moun, nou se gang. Alò li lè li tan kouwè Ralph Laurent sot di talè a, ann fè gang Viv Ansanm nan tounen yon vrè gang pou nou retire peyi Dayiti sou grif bann kriminèl asasen sa yo ki kenbe peyi Dayiti nan kòlèt la. E pa vin fè sanblan. Nou konnen pa gen lopital jeneral. Lopital jeneral m te konnen an mwen menm, m te gen 7 medsen sou mwen lè m t ap fè yon timoun a 14 an. Fuck you pou nou k ap vin pale de lopital jeneral. Se kout sa a se fatra yo met kanpe la. Al mande Martelly, al mande Laurent Lamothe, al mande André Michel kot lopital jeneral bann sanwont. Nou te met Jean Claude deyò pou nou te kab gen dwa lapawòl. Nou te met Jean Claude deyò pou nou te ka vòlè. Nou te met Jean Claude deyò pou nou te ka kraze peyi a. Nou gen 40 an depi nou kraze peyi a, nou pap vin bay ti mesye a zam ke nou kreye yo, kouwè Babekyou sot di nou talè a. Aprè Babekyou nou deja gentan ap fòme yon gwoup jèn ankò. Se sa Ayisyen an pa vle konprann nan. Li konprann ke Kenya pral vini lap vin touye nou oubyen yap antre yap vin touye nou pap gen gang ankò. Nou fèk kare ret deyò e se ti mesye sa yo ki pou mete sekirite nan peyi a, ki konn tout twou peyi a, ki konn tout jèn gason yo pou mete sekirite nan peyi a pou n fè yon lame endijèn. E ou pa gen pèsonn moun ou pral prepare pou vin pran pouvwa, ou fout ka pran pouvwa tou Babekyou. Ou t al lekòl, ou fè 15 an w ap dirije peyi a. Talè, Madam Beatha, ban m di yon bagay pou moun yo. Ban m di yon bagay. E jan w sot di an, yo destabilize peyi a an 2003, 2004, epi yo fè operasyon Bagdad. Lè yo pèdi kontwòl mouvman an, yo voye dèyè minista vin tiye, vin vyole moun, vin bay moun maladi, e ke pou stabilize sistèm nan pou yo. An 2021, yo tiye prezidan peyi nou Jovenel Moïse, yo panse ke se menm bagay la. Jodi a yo voye dèyè fòs miltinasyonal pou vin stabilize bagay la pou yo, epi pou yo ka rekòmanse a sistèm lan ankò. Nou di sèt fwa si, 2024 pa 2004, n ap tou fin a sistèm sa a. Moun ki vle kwè, kwè, moun ki pa kwè, lè n vivan, petèt nou ka nan kanpe lwen tou. Si n pa nan kanpe lwen, n a di mesye, apa lè Babekyou t ap pale a, m panse se te foulay li t ap fè. Apa e te bon bagay. Nou pa gen tan pou n vin fè manti, nou pa gen tan pou n fè foulay. Nou di, nou deside n ap fini, n ap fini avèk kesyon laboratwa k ap pwodui ti jèn nan katye popilè pou bandi. Chak lè yo gen bezwen yo pou enterè politik, sèvi avè yo, fè yo kraze peyi a, fè yo boule, fè yo brize, aprè, si n pa voye dèyè fòs miltinasyonal, nou menm ankò anndan peyi a, n touye yo. Bagay sa ap fini. Se sa l ye Babekyou. M wè moun yo ap di ke se sèl siwo libanè yo, se pa vre sistèm nan pa siwo libanè yo. Sistèm nan se le Canada, se Lèzetazini, se nèg nwè tèt grenn yo ki sistèm nan ke Babekyou di fò yo mache pran André Michel ki Non, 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 se aprè ou ka, w al, eskize m BA cheri, BA, Beatha cheri. W ap prale nan, se, eskize m sè m cheri, anpil, anpil. E, non, aprè live la, moun mwen voye ba ou yo, w ap jis monte. Ou pral nan search, ou pral sou TikTok, ou pral nan search, ou tape non sa yo, y ap monte. Lè w klike sou yo, l ap montre w, l ap montre w ki tit devlope. Ni sa avan yè m debloke yo, Ralph. Ni sa m te fè pa erè yo, voye tout ban mwen la. Kou m fini m pral voye dèyè moun nan vin fè yo. Yeah, yeah, w ap annik. Bon, kou l fini. Bon m di yon bagay a madam, a madam Beatha. Bon m di yon bagay a madam Beatha. Ou wè? Voilà, ou mèt pale. Ou wè Viv Ansanm? Viv Ansanm pral pi lwen ke sa moun panse an. Ou wè Viv Ansanm? Viv Ansanm gen kalandriye l, Viv Ansanm gen mach a swiv li. Viv Ansanm konn kote l sòti, ki kote l prale. Ok? E sa se yon reyalite l ye, e konsa l ye. Pèsonn moun p ap vin fè moun pè nan peyi an. Jodi a nou pa ka pran yon ekip jenn gason, jenn fanm, nou detwi yo nan eta sa. Epi lè fini ankò, kòmsi e nou gen monopòl tout bagay. Men menm kòman pou l pa deranje m? Lè m voye je m m ap gade Profane Victor nan bal, li sou, l ap bwase ren l, l ap danse. Epi, epi, epi pou n vin fè konminezon pou n tiye meyè. Mwen m grenn bagay m mande nèg Viv Ansanm yo wi. Ka ba yo konkou, ba yo kout men. E se sèl lopital leta nou ka di ki genyen la nan Dèlma. Tout lòt lopital la, yo lopital prive yo ye. E se konsa. E bon, bagay nou t ap di talè a, li pa yon pwoblèm si nèg yo vrèman vle te, se bagay oligak oubyen politisyen, nèg ki te ba yo tout mwayen, ki ba yo zam, ki te vin pèmèt zam, minisyon vin nan men yo, nèg yo pa atake. Men lè w gade wè se pwòp malere malerèz nèg yo ap pede fè sa, mete dife nan kay moun yo, depi yo debake se dife, epi tiye moun, pran bal adwat agoch, e kondane moun yo nan yon mizè pi rèd la, moun ki lakay yo byen pwòp. Epi sa k anraje a, lè yo antre anndan, yo fin pran zòn, tankou yo fin pran zòn Solino a, yo vin ak tout ak tout fanm yo, vin vòlè bagay moun yo anndan, epi gen kay moun yo tou pran yo abite ak tout fanm yo, pandansetan lòt moun yo menm yo anpeche lòt moun yo dòmi al atake kay moun mete dife ladan. Ou vin vrèman pa ka konprann. An nou pa al two vit, an nou pa al two vit, paske m wè gen plizyè reyaksyon anba live lan. E gen plizyè moun ki di nou mesye pa al two vit, menm lè w wè moun yo ap soufri la, e semble-t-il ke nèg yo gen entansyon rive sou CPT an. Se sa ke m wè plizyè moun ki anba live lan. Bon, se yo k konnen, èske se, èske nèg sa yo efektivman ap rive sou CPT an, èske y ap rive sou oligat kowonpi yo, e Amalik, èske w panse efektivman mesye sa yo, Se strateji y ap fè, paske m ap eseye fè balans lan kanmenm. Se strateji ke y ap fè pou yon fason pou rive sou CPT, yon fason pou rive sou nèg oligat pouriti sa yo. Amalik, èske w panse se sou liy sa a mesye sa yo prale, ou se lòt bagay? Non, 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 m pa kwè, m pa kwè. M kwè si mesye yo ta prale sou CPT, yo ta prale dirèkteman, yo pa ta pral vòlè afè moun, tankou ni Richardson k ap di egzakteman, nèg yo rantre pran kay moun, vòlè bagay moun yo, mete moun yo nan lari. Sa se pa, se pa moun, nòmal. Se pa gen okenn, pa gen okenn aksyon revolisyonè k ap fèt la vrèman. Nèg yo se menm, menm, menm parèyman avèk oligat yo. Oligat yo yo menm ki bandi a kravat yo, y ap fè zam rantre, epi lè mesye yo an pàn de minisyon, yo tiye yon bann moun, yo blese yon bann moun, y al ravitaye yo de bal kay mesye boujwazi a kravat yo ki yo menm gen monopòl pou yo fè zam rantre, pase atravè la Repiblik Dominikèn, pase atravè pò, pase atravè tout litoral ki gen maritim peyi a, ki pa gen okenn kontwòl. Donk, pèp ayisyen an pa gen okenn kontwòl, epi gouvènman swadizan CPT sa a, se afè Core Group l ap regle, se afè Depatman Deta l ap regle, se afè caricom l ap regle, se afè l'ONU, l'OEA, ki kounye a se zouti enperyalis oksidantal la. Pa gen anyen k ap fèt la a. Bon, lapolis k ap tire kèk kout bal avèk bandi yo, w ap mande poukisa. Paske tout mesye sa yo gen menm mèt. Èske se divize pou renye? Epi, ki entansyon, se sa ki pi enpòtan nan analiz n ap fè yo, se ki entansyon moun yo pou y ap deplase moun sa, moun yo nan katye sa yo, kisa k gen nan katye a, kisa k genyen kòm resous anba sousòl nan katye a, paske fò n pa bliye te gen yon avyon ki pase ki skane tout peyi Dayiti, yon avyon kanadyen ki pase, ki te skane peyi a pou konnen egzakteman kote gen jizman petwòl, kote gen min, kote gen jizman de gaz natirèl. Donk, kisa k genyen anba sousòl, anba sousòl Solino ki fè yo enterese konsa a met moun yo deyò? Donk, se kòm m toujou di w, tout pèp, tout bèt jennen mòde, se pa moun sa yo k ap pral fè kwakseswa, fè gen yon jenès ki pran lavi l an men, paske se yo ankò k ap pral peye konsekans la pou monte yon woulo konpresè epi dirèkteman sitting nan anbasad Core Group yo. Toutan nou pa fè sitting nan anbasad Core Group yo, pou lopinyon entènasyonal, pou jounalis ki k ap soti an oksidan, k ap soti an oryan, vin pran bagay la, vin montre ke moun yo mande moun sa yo pou yo degèpi, paske moun yo se yon kontwa kolonyal, yo vle fè Ayiti tounen yon kontwa kolonyal. Donk, tout tan pèp sa pa reyaji, ke se swa d'une manière pacifique ou d'une manière violente, ou ka kòmanse pa de manière pacifique, se si ke y ap voye eskadron de la mort tire sou li, menm jan ou wè yo te tire sou BSAP yo, fè plis ke li akonpaye de BSAP, e polisye ki vle fè pakou a avèk yo, ki pa nan kan anbasad k ap bay pwoblèm nan peyi Dayiti, ki se anbasad kanadyèn, anbasad Lèzetazini, anbasad de la Repiblik Dominikèn. Pou pèp la di, se ase, li rantre, li fè sitting nan anbasad sa yo, li pa soti pa avan ke moun sa yo kite peyi a. Paske nou pa ka 12 milyon moun pou nou pa ka monte yon manifestasyon, monte yon woulo konpresè, paske nou wè ke Si nou pa goumen, n ap viktim. Alò, goumen! Goumen pou nou viktim moun sa yo tou, paske moun sa yo pa ka vin mete biwo kolonyal, Ayiti fè yon koloni. Yo fè Ayiti tounen yon koloni, epi lè nou fin mete anbasadè sa yo deyò, konnya woulo konpresè a pral gen yon kòmando militè pou mache pran oligat kòwonpi yo. Se sa pou nou fè, paske se la nou rive. Nou rive nan bwa kale lejitim defans la, lejitim vyolans la. Epi kounyè a, etan done ke nou gen yon kòmando ki byen ame, ki byen pwoteje tou pa de kas, jilè pa bal, paske fè vrèman kòmando sa a byen ame, kòmando a pral pran primati a, li pral pran palè prezidansyèl la, epi kounyè a, ou pral gen yon gouvèneman ala Ibrahim Traoré. ki pran pouvwa, se yon kò militè pou ki pran pouvwa nan peyi Dayiti a, pou mete moun sa yo deyò, tankou Tiani mete yo deyò o Nijè, tankou ou wè Ibrahim Traoré mete yo, Assimi Goïta mete yo deyò, paske se yon sous de pwoblèm yo. Moun sa yo se viris, se bakteri yo ye, e yo vize jisteman fè yon jenosid sou nou. E yo pa kache nou sa, yo di nou y ap fè jenosid la sou nou. Donk, a yon moman done, nou menm si nou pa pran, si nou pa pran teritwa Jean Jacques Dessalines nan pou n mete moun sa yo deyò. Pa egzanp, o moman ke m ap pale w la, wè moun yo mete, wè moun yo mete deyò yo, se pou yo t ap monte devan anbasad sa yo pou y al fè sitting, pou al ba yo kote pou yo dòmi. Paske se moun sa yo k ap. Sa vle di, pandan y ap chèche kote pou yo dòmi an, pran, al pran direksyon otèl, pran direksyon anbasad, se sa w di nou la? Men se sa, se sa pou yo fè. Se sa pou yo fè. Paske se moun sa yo ki al mete yo deyò lakay yo. Fè yo ba yo kote pou yo dòmi, se pou y al dòmi nan anbasad yo. Se nan anbasad yo pou y al dòmi, se anbasad yo k ap fè, k ap, k ap, k ap, k ap, k ap bay la. Se gwoup kriminèl kanibal amerikano-oksidantal la ki vin teworize yon pèp lakay li. Donk, a yon moman done, w al fè sitting la, ou rantre anndan anbasad la, ou anpeche yo fonksyone, ou deklare yo, yon komite, woulo konpresè a deklare yo, pou sa bagay sa fè gen de lidè ki deklare yo persona non grata, epi mande yo pou yo kite peyi a. Se sa pou nou fè, nou pa ka 12 milyon lach. Nou pa ka 12 milyon nou di se pitit Desalin nou ye, pou nou lach. Ti bagay sa yo pran otèl la pa daso, se pa lakay yo pran daso, yo pran otèl la daso tou. Jimmy, m pral ba w de egzanp sèlman pou m montre w sa nèg yo ap fè a pa gen anyen a wè avèk atak CPT. M pral di w sa k fè m di sa. Nèg yo te deja gen kontwòl tout Bèlè. Pou moun ki konn Pòtoprens trè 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 byen. Nèg yo te deja gen kontwòl tout Bèlè. Viv Ansanm gen kontwòl tout Bèlè. Si w ap atake CPT, ou pa bezwen pase pa Solino pou al tiye moun Solino boule kay moun. Ou t ap annik tou glise bò Kapitòl la, nan ri Doktè Obri, ri Mòtalè, ou tonbe Channmas, ou al pran Palè Nasyonal. Ou pa t ap menm bezwen vin tiye moun yo nan Solino, al tiye moun yo Kriswa, nan ravin Pentad. Nèg yo te deja gen kontwòl tout anba Kafou Aviyasyon, rive Dèlma 11. N ap pale de tout nèg Viv Ansanm, nèg Babekyou, yo gen kontwòl tout wout Dèlma sa. Sa vle di, si yo te bezwen al atake CPT, ou pa t ap bezwen vin pase pa Dèlma 24 pou al tiye moun sa yo, boule tout kay moun sa yo, monnen yo met premye nan lari a. Ou t ap jis pase sou wout Dèlma tou dwat, travèse Kafou Ayewopò, ou al nan dèyè moun yo. Oubyen tou pase pa Nazon, tonbe Kriswa, al tonbe Boudon. Gen wout, gen, bon, Palè Nasyonal la tou prè nèg yo la. Palè Nasyonal la, li pa plis ke 5 a 10 minit non, de Bèlè. Poukisa nèg yo pa janm pase pa Channmas sa pou al atake Palè Nasyonal? Si se bagay CPT nèg yo te bezwen atake. Nèg yo se yon menm nèg sa yo, se itilize nèg yo itilize nèg sa yo, e itilize nèg yo, menm nèg Core Group yo, loksidan ki itilize nèg yo, gen lè menm pou pouvwa y ap travay tou, pou kapab kraze moun, mete malere nan eta sa. Sinon gen kèk bagay yo bezwen vòlè anba tè moun la, e sa k ap fèt la. Nèg yo travay loksidan y ap fè. Ban m yon segond, ban m yon segond, medam, mesye, pandan n ap pale la, byen ke enfo sa nou oblije mete l o kondisyonèl, e piske nou aprann, gen yon videyo k ap sikile la, sanble-t-il ke mesye yo ta atake kay Profane Victor. Nou byen di ta, nou byen di ta, paske nan videyo a, se sa ke yo mansyone. Yo di mesye yo rive nan sou kay Profane Victor. Èske se vrè? Bon la, nou pa ka konfime pou ou, men nou gentan gen kèk moun ke nou gentan pale nan zòn nan. Bon, nou oblije pridan, paske ou konnen, moun ki fanatik, fanatik Profane nan, l ap di w e pa vrè. Men sa k pa fanatik la, l ap di w se vrè. Fè ke a se moman la, medam, mesye, san pale twòp, ban m fè nou tande ekstrè a nou menm n a va pote. E donk, efektivman, n ap chèche konfimasyon a 100 pou 100 pou ou. Men brèf, e Profane Victor, sa ta sanble mesye yo rive sou li. E men la, nou pa ka konfime l, e jan nou di l la, a 100 pou 100, daprè kèk moun ke nou pale nan zòn nan. E, wi, mesye, wi, ale pou nou. Wi, wi, Jimmy, nou wè videyo sa, nou wè videyo a vrèman vre, kote yo di se kay depite Profane Victor. Bon, si se ta sa, pa gen anyen serye moun ta pral di nan bagay konsa, paske nou konnen Profane se yon nèg moun site nan nèg ki t ap bay nèg sa yo zam. Men, lè w di se kay depite Profane Victor, fò yo ta presize ki kote, e sa k fè nou poko ka fin gen tout enfòmasyon yo. Nèg sa yo pa gen yon sèl kay. Lè sa pa gen yon sèl kay, ou konnen la moun nan pa presize ki kote sa pase. Se sa k fè nou pa gen plis detay sou sa. Men de tout fason, kan l fin jou la, n ap chèche chèche plis enfòmasyon pou n ka konnen si se vre. Men, ou wè, w atake ka de depite Prophane Victor, pa gen moun k ap vin plen la pou Prophane Victor, vin defann Prophane Victor. Paske ou konnen, Odma Devil se yon nèg ki te ame moun dèyè a tou sa. Bon, la sa moun pa t ap janm di anyen. Men lè w atake ka malere, malerèz ki pa nan anyen avè w la, e lè sa moun pa. Gen moun ki pap dakò sa vre. Ou atake ka depite Prophane Victor. Anyen serye moun pa pral di sa, okontrè gen moun kap di konsa ke ou byen fè. Paske tout moun konnen nèg sa yo kontribiye nan sa ki ap pase la. Depatman Latibonit lan, nèg sa yo kontribiye nan pouri depatman sa, li sa tout li pa tòti. Bon, e pa mwen ki di l, Nasyonzini mete rapò l deyò, l site non nèg sa yo kòm moun ki ame moun nan depatman sa. Men, mwen di, wi, efektivman, men yo pa presize nan ki blòk, ki kote sa pase. Byen ke nou tande gen moun ki di se pa vre, konsa tou yon di si sa yon zanmi misye ou kwaze bo men oubyen yon moun ki pwòch misye kap di w se pa vre, men si w kwaze ak lòt moun gen dwa di li vre. Men kan l fin jou, nou pral eseye chèche plis detay, paske nou konnen nèg sa yo pa gen yon sèl kay, lò yo pa gen yon sèl kay, paske bon, m te konn tande yo di misye gen kay yon pakèt lòt kote nou konn ap tande, men yo pa presize. Jan w di l la, mesye dam, mwen menm nou konn pozisyon pa nou, e depi se nèg sa yo, depi se nèg politisyen ki te konn ap bay zam ak minisyon ki konn ap kraze peyi an, lè w wè bandi sa yo ap atake yo, nou menm, nou p ap menm mele nou. Okontrè, nou pa, e etandone nou pa ka di piblikman bravo, men teknikman, e sa pa fè nou ni cho ni frèt. Okontrè, se sou yo, se yo pou mesye sa yo atake. Se, paske se bandi k ap goumen ak bandi, nou menm pèp la, nou p ap mele nou nan sa. Mesye, ban m yon segond pandan n ap pale de sa, e medam, mesye, e nou wè popilasyon jisteman k ap kouri kite Solino, men sèt fwa si, yo pran direksyon kay Akra, yo pran direksyon nan zòn kote Akra, tè Akra e Richardson. M panse nou ka pale de sa, medam, mesye. Popilasyon, menm jan ou wè genyen ladan yo ki pa konn ki kote yo prale, men gen yon gwoup la ki gentan pran direksyon, yo gentan pran direksyon e Akra la, frè m. Fò n pale de sa. Wi, fò m di, Akra, kote yo pran teren Akra sa, fò m di w klè, Akra genyen yon biznis sou wout Dèlma, anfas Tourisme National d'Haïti, kote li vann twal, li vann rad. Men, nèg sa yo tèlman gen tè, yo gen yon pati kote yo fè biznis lan, men gen yon pil tè tou ki bay. Tè pèp la, tè pèp la, sa se tè pèp la. Nèg sa yo pa gen tè nan peyi a, tè pèp la yo pran. Wi, wi. Men se teren sa, fò wè, pou al nan teren sa, ou gen de kote ou ka pase. Ou ka pase Dèlma 32, l ap lage w ladan, oubyen ou pase pa Dèlma 30, ou wè, ou tande de kote m ap di w ka pase, e lè w ap tande tèlman teren sa anpil. Men fò m di w, apre 12 janvye 2010, popilasyon an te pran teren sa deja pou yo te abite, pou abri, e pa kay yo te kraze. Ebyen, menm moun Solino sa yo ki pa gen kote pou yo ale, Yo sòti Solino, plonje pase Kris Nazon, gen moun Kriswa ladan tou, k ap kouri la tou. Enben, se sou teren sa a moun yo debake, se sou teren sa a moun yo debake, kote yo wè teren an, wè tè a, wè jan l ye, moun yo ki vin avèk pik pwa, mesye, talè, talè, pa al twò vit, pa al twò vit, medam, mesye, gade, gade yon tè, gade valè yon tè, gade jan tè a sèk, li sèch, pa gen anyen k plante sou li. Lè n ap di nèg sa yo se mechan Amalik, en, gade yon tè konsa. Avan sa pat gen moun ki te sou li. Poukisa yo pat devlope tè a kòmsi fè agrikilti, fè yon bagay sou li ladan ou konprann? Yo kite tè a pandan ke malere pa gen kote pou yo dòmi mezanmi. Gade tout zòn. Men mwen m felisite popilasyon ankò ki pran direksyon, ki pran tè a pou yo. Yo pran tè a la, y ap konstwi ti kay yo kounya la. E mesye, la se sa n ap di w la wi medam mesye. Gade moun sa yo, nèg yo pran zòn nan. Mwen menm se pwoblèm nan sa gade. Nèg yo pran zòn nan ok, m kapab konprann. Nèg yo ap mennen konba yo, nèg gang sa yo, y ap mennen konba yo, se estrateji yo konnen pou ki rezon yo vle pran tèl zòn. Ou fin pran zòn nan, malere malerèz sa yo ki abite nan zòn nan, pou ki rezon ou oblije boule kay yo? Nèg yo pa gen zam nan men yo, pa gen kouto, e m ap pale w pèp la wi, ki rete nan zòn sa yo, yo pa posede anyen. Yo pa gen anyen nan men yo pou yo defann tèt yo. Kounye a la, ou menm ki gen seri de gwo zam fann fwa, pou ki rezon w ap gade yon ti malere konsa ki pa menm gen dan nan bouch li, ou met dife nan kay li, ou fè l kouri? Mesye, se zòn nan nou vle pran. Oke, pran zòn nan, moun yo pa ka defann tèt yo. Men pou ki rezon yo oblije ap mete dife, medam, mesye, nou menm ki la, se nou m vle k pou reponn, paske m wè gen anpil nan nou, gen anpil nan nou ki kwè nan revolisyon, ki kwè nan blofè sa yo. Gen anpil nan nou, podyab, ki panse nèg sa yo ap fè yon bagay vrèman. Si nèg yo pran zòn nan, yo fin pran zòn nan, poukisa w oblije met dife kay ti granmoun sa yo, ti bebe sa yo, mesye? Poukisa nou oblije met dife nan kay la? Kote lojik la? Nou vle zòn nan, ok. Lapolis kouri ban zòn nan. Tout moun kouri ban zòn nan. Men kay malere malerèz la, moun sa k andikape a, poukisa w oblije met dife nan kay la? Paske Jimmy, si se min ki gen la, si se jizman petwòl ki gen la, si se jizman de gaz natirèl, mesye yo pa vle pou gen kay sou zòn sa yo, paske se zòn y ap sible, y ap bare zòn nan, y ap barikade zòn nan pou yo eksplwate resous yo. Donk, si gen kay, se ke gen moun k ap rete la. Donk, yo voye gang yo pou teworize moun yo, boule kay moun yo, pou zòn nan pa genyen yon okenn demè, pou zòn nan pa gen okenn kote ke moun yo pral rete. E se pou sa w di, se pou sa nou toujou di depi w ap teworize moun konsa, paske mesye yo fè sa dans des villages au Congo, kote gen des ressources, sitou des ressources tankou kobalt, tankou iradyòm, iridyòm, nèg yo kraze vilaj sa yo, fè moun yo kite vilaj yo Kongo, epi apre sa yo desann, yo siyen avèk yon seri de gouvèneman pou petwòl, ke yo gen dwa kounye a vin fouye pou yo pran sa yo bezwen yo. Se sa y ap fè la a, se ke a yon moman done, lè w wè yo boule kay moun yo, se ke zòn nan p ap gen kay ankò, zòn nan p ap yon katye ankò oubyen yon vilaj. Donk, a yon moman done, pou. Ban m yon segond, ban m yon segond. Zan, m wè gen kèk moun anba live la, misye di m se pa kay, se pa tout kay yo boule, se kay ki gen polisye, ki, nèg sa k pa t gen dan nan bouch li a, ou wè sa sanble yon polisye la, frè m? Moun sa la ki pa menm dan, menm yon fo dan misye pa genyen. Sa se yon polisye l ye ki kouri a? Yo boule kay li. Ti madam sa nou wè ki andikape podyab, k ap kwè yon ti bebe, sa se yon polisye l ye? Mesye, an nou fè bagay la byen. Mwen m di, yon nèg ou atake politisyen k t ap vann zam, sa se bravo, atake yo. Men jan nou di l, fòk bagay la gen limit mesye. Nou pa ka anfas popilasyon an la. Wi, Malik, eskize m. Wi, se sa k ap fèt la a. Fò pa bliye objektif mesye yo se vin souse sa peyi Dayiti genyen. Tout rete w wè nèg mesye ap rete an Ayiti a la, ap pa mete CTP a, achte ti zile ki nan Caricom nan la pou vin imilye nou la. Se paske peyi Dayiti rich. Se paske yo bezwen tou sa ki gen anba sousòl la pou y al pou y al bay dola ameriken an ki pran valè, paske sa BRICS pral fè pwòp bank li, pral gen pwòp monè li. Monè amerikèn nan p ap yon monè entènasyonal ankò. Donk fè mesye yo vin vòlè pou y al sipòte atravè jisteman yon seri de resous y ap vin vòlè an Ayiti, dola ameriken an. Se sa k ap fèt la. Si yo pa gen min sa yo, si yo pa gen jizman de petwòl sa yo, si yo pa gen rezèv sa yo, dola ap devalye. Ou konprann? Donk fè yo genyen de resous pou. E nou wè Guy Philippe, bò kote pa l, ki lanse yon mesaj la ki trè enpòtan. E mesye Guy Philippe ki voye yon mesaj Richardson bay e lapolis. Paske fò nou di lè lapolis, lè nou di lapolis, nou pa konn si n ap pale de gang yo, paske menm nan, menm polisye sa yo, Popilasyon an nan pwoblèm, ou pa ka fè yo konfyans, ou pa ka fè lapolis la konfyans, mezanmi, bagay la grav. Brèf, ban mwen envite nou tande ekstrè sa, medam, mesye. Guy Philippe, ki voye yon mesaj spesyalman pou mesye polisye yo, e k ap tire sou popilasyon egalman, pandan ke yo trè vil. Li pa ale pa, kòmsi ni agoch ni adwat, li ale dirèkteman, li voye mesaj lan bay lapolis, paske mesye, gen anpil polisye k ap mal konpòte yo, mesye, nou, m panse nou ka fè yon ti pale de sa. E mesye gang yo ap bay pwoblèm, men anndan lapolis la pouri anpil, anndan lapolis la sal anpil mesye, bagay yo pa ka rete konsa. Wi, Guy Philippe ap pale klè la, avèk yon seri de polisye k ap fè yon seri djòb sal pou oligak la avèk gouvènman sa. W ap wè a chak lè ke popilasyon an vle manifeste parèt la avèk gwo bagay cha yo la vin bay moun gaz. E sa, e sa moun nèg sa yo ap pale. Pandan w wè popilasyon an, moun Solino, moun yon seri de lòt zòn ap kouri la, yo al eseye ayè la antre nan ministè planifikasyon pou te kapab al loje yo, piske se menm moun sa yo ki konn gang al ap mete yo deyò, ou gen yon ekip moun ki la ki di yo se chèf. Yo kouri dèyè moun yo la, yo kanpe an kwa la pou moun yo pa rantre anndan ministè planifikasyon, yo vin veye ministè sa pou moun pa rantre. Alòske yo wè nan ki mizè moun ye, se yon kote moun ap chèche pou lage kò yo. Chak lè gen manifestasyon k ap fèt, swa yon manifestasyon kòmanse nan Dèlma 32, bò TNH la, oubyen anba limyè wouj, ou wè yo vini, yo sot kote yo soti, se gaz, gaz, epi vin ba moun yon seri de kout baton. Bon, lòt jou nou te viv sa la, dènye manifestasyon ki fèt la, nou wè jan yo vini brital. E vwala, mèsi tout moun, nou te pataje enfòmasyon sa ansanm avèk ou. Rete konekte sou chanèl la, n ap rankontre nan lòt videyo si papa Bondye prete nou lavi. Mwen renmen nou anpil, bizou a tous.